Bonjou, bonjou, mezanmi, sa fè lontan. Ouh la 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 la. Mwen fè tapaj nan lari a la, wi. Anyway, leve twò ta. M pa leve ta non, m soti ta. Gade ki jan bay fatra ap bay li nan lari a. Bon, menm jan Etazini, yon pakèt lòt peyi bouke avèk Ayiti, mwen menm tou se konsa tou, mwen menm tou, franchman, m bouke avèk Ayiti wi man. Se wont man, depase man, a chak moman man, gon pwoblèm. Ayiti toujou nan nouvèl, e pa pou yon bon bagay, se toujou se gang, se toujou se kidnapping. Yo, come on man, come, like, shit man, m pa konprann peyi sa menm non apa. Ah. Se malonèt sa man. Chaje man. Yon peyi mesye. Peyi a pa janm fè yon pa an avan. Olye pou peyi a nan yon klasman pou l ap, ou konprann, fè ti compete avèk lòt peyi. Kòmsi pou yo ap di konsa, oh, Ayiti dezyèm nan peyi ki gen plis touris, ki vizite l nan yon ane oubyen nan yon mwa. Nou pa fè yon pa an avan man. Sa se di man. Ay, ay, ay. Gad yon peyi, mesye. Gad yon peyi, gad yon peyi. Tout dirijan. Ah, pa gen yon peyi, pa gen yon peyi, pa gen menm Etazini la. Gen koripsyon, men Ayiti, nèg yo fè bagay la twòp a je klè, man. Mwen menm toutotan yo poko kenbe pran politichyen nou genyen yo, mare yo, ni sa ki sou pouvwa, ni sa ki te pase sou pouvwa, tout nèt. A pa vire non, a pa vire. Mwen, mwen fanm ankò. Anyway. Se pa de sa m te vin pale non. M te vin pale de Kelly a. Ansyen nèg Widiana a. Misye li m pa konnen menm si se yon mizè l ap pase oubyen menm se nen misye pa gen. Nan yon sans misye, m gen pwoblèm avèk misye nan yon sans ke l ap fè jenès maskilen an, se konsa yo bay non an, wont man. Misye ap pètibe jenès maskilen an. Paske e pa yon nèg. Ok, ou sot avèk Widiana, Widiana imilye w devan tout le monde, bro. Lè w vin nonmen avèk Mendel, yon lòt imilyasyon ankò. Ou kite Gaby, Gaby Show imilye w san pa, san pa, san pa, ah, monchè, come on man. Men kounye a la ou, yo, sa men gon pwoblèm man. Men kounye a la, e, ou nan, se kòm m te ka di w se Ayisyen, se Ayiti ou ye, kounye a men ou nan nouvèl, men ou nan tout le monde, men ou nan tout kote nèt kounye a moun ap pale mal de ou, dèske ou gon fi ki te ba w 3000, bagay, sesi konèksèn. Yo, fi a te deja di w li vle yon D-Perfect, man. Ou ta dwe jwe bagay la pou jis kapab mouri kò w, jan Ayisyen konn di, mouri zo w la, pou w te ka jwi sa w ap jwi a nan men ti dam nan, man. Yo, fò w eklere, man. Fò w bagay, man. Epi tou, medam yo k ap joure a. Nou wè, nou pa nan tan Desalin ankò, medam, mesye dam, an nou di mesye dam. Ou renmen bèl nèg, byen kanpe. Ah, e fò w depanse. E sa m rayi avèk yon pakèt fanm, sitou nan peyi blan, y ap di w yo pa nan 50-50 avèk gason, bagay sesi, ah, mwen menm, sa se yo, y ap toujou jwenn yon jojo, ou konprann, ki pran yo, ki depanse tout bagay nan kay la, tout bagay nèt ke fi a bezwen, epi Fanm nan menm l ap travay, li sere lajan l epi kon ti bagay pase, kòm mouche pèdi travay li, fout li deyò, epi lè l pran lòt nèg. Epi nou nan menm moun sa yo k ap di yo pa pran 50-50, w ap wè se yo menm nan k ap, se yo menm k ap okipe nèg an Ayiti, k ap okipe nèg Sendomeng. Like, Ayiti 50-50 la te twòp ou pa ka fè l avèk yon gason, men ou gen ase lajan pou w, se menm lajan sa yo, wi. Ke li te konn ap save la pandan li te gen nèg ki t ap okipe l la. E kounye a li vin pran l ap okipe jèn gason an Ayiti oubyen jèn gason Sendomeng. Epi gason nan tan sa yo, n ap pran sa nan men fanm. Fòk nou manyen louvri zye nou, mesye. Fòk nou manyen louvri zye nou. Pral tere yon moun la, mezanmi. Bro, y ap fouye twou. Y ap prepare l, wi. Simetyè sa yo, bro, anvi mouri. Paske ti espas yo bèl. Anyway. Kou pa gen la limyè sa la, monchè. Ah, gentan ban non, monchè. Wala gwo truck konsa w ap fè U-turn, man. Ah, U-turn m ap fè. Yeah, Kelly, man, ou fè jenès maskilen an wont, man. Konprann? Fè jenès maskilen an wont, man. Yon pakèt medam, se sèlman ti chouchoun nan yo ka bay. Anyen ankò plis, yo pa ka bay. Epi y ap joure, di yo pa nan 50-50. Ou jou, bon, e pa gran, ok. Ou granmoun, ou depase 18 an, ou kite kay paran w, kijan w ta vle pou w ap viv sou kont yon lòt granmoun ankò ki pa papa w, ki pa manman w? M pa konprann bagay sa non. M konprann an Ayiti, kilti pa nou, le plus souvent, gason jwenn travay pi vit an Ayiti, e travay plis fanm ka fè swa yon, non, e pa, m p ap di tout fanm non, m ap jeneralize l, se te komèsant oubyen menajè bay, jan nou di la an Ayiti a, bòn. Paske ou p ap wè ke yon gason pral, m te ka di, yon bòn pou yon fanmi. Ou konprann, y ap plis pran yon fi. Sa vle di se de travay sa yo ki pi fasil lontan pou fi fè. Sitou si w pa gen, ou si w pa rive lwen. Menm si w ta va rive lwen menm, nou konnen kijan peyi a ye, pafwa ou pa ka jwenn travay menm. Anyway, se konsa li ye oubyen fò w ta va reziye w nan sekretè yon travay, ou reziye w avèk sa patwon ap mande, sa patwon ap egzije w, bagay sa yo. Se konsa li ye, li pa bon, men se konsa li ye. Ok. La nou an Ayiti. Alright? N ap kontwole, n ap kalkile e sitiyasyon Ayiti a. Men gason an li, e ka plis jwenn fè sekirite yon nèg k ap vòlè nan gouvènman, ka gen yon travay la, l ap fè sekirite ladan l, ou konprann, e kapab chofè yon vòlè k ap vòlè nan gouvènman, ou konprann, e kapab chofè machin tou, fè trafik, gen fi ki fè l, men ou ka jwenn sou 100 moun k ap kondi fè trafik an Ayiti, ou ka jwenn yon de grenn fi. Ou konprann? Se konsa li ye. So, gason le plus souvent kapab jwenn travay an Ayiti pi vit ke yon fi. Se sa fè fi, gason an ap pran fi a, epi li okipe l, bay tout sa l bezwen, paske le plus souvent fi yo p ap travay, bagay sa. Nou konprann sitiyasyon sa. Se sa fè nou pa gen pwoblèm avèk sa, si w nèg an Ayiti, sa m toujou gen pwoblèm avèk nèg ki Ayiti, ke fi a fè efò epi yo menm yo pa fè efò, m gen pwoblèm avèk nèg sa yo. Men si w nan peyi blan, kote ke i gen McDonald la, i gen minimum job ou ka fè, ou pa gen travay ou ka fè, ou pa ki nou ap vin di m, non, e parese ou parese. On vòlè ou ye. On vòl, m pa konnen se vòlèz yo di, on vòlèz ou ye. Ou pa ta al travay. Oubyen, bon, anyway. So, La m konprann ke yon gason ka okipe. Men, si w vin nan peyi blan la, jan bil yo wo la, pou w ta va kanpe w ap di, ou pa nan 50-50. Nan kisa w ye? 0, 0 a 100? Ki egare ki gen nan mond lan toujou? Medam pran men nou ande. Medam pran men nou, paske nou ap pou sa nan 2024 la ankò. Nou bouke avèk tenten sa yo. Nou pa kab redi bouke pou. Paske fi pa fè l. Paske jan m wè medam yo fache dèske, paske m te sou yon live TikTok. M wè medam yo fache dèske yo di ke, ah, ke li te, yon fi te ba ke li 3000, 5000, m pa konnen, yon pakèt tarif lajan. Y ap joure, oh, yo menm yo pa fè sa pou vakabon, yo pa fè sa pou sesi, yo pa fè sela. Y ap joure fi a, y ap joure ti nèg la. La m ekri anba gwoup la. Yon kesyon de Jacques Meliane ki bagay. M di yo sa, medam, se nan men nou fi a te pran lajan pou l ba Kelly. Ki fè nou estomake konsa? Yo bloke m. M pa konprann. Poutèt gason ap fè sa pou fi, nou goumen pou egal ego, kounye a nou egal ego, nou fache. Enben, nou pa t bezwen al goumen pou nou te kapab egal ego avèk gason. An, kounye a n ap pick and choose, n ap chwazi pati nou vle pou nou egal ladan l, lòt pati yo nou pa dakò. E kounye a la, gason, anpil jèn nan nou kòmanse louvri. E a pa jou sa frè, chouchoun nou gen, li gen koulouk tou. Ayiti nou egal ego. Pa gen, kounye a la, si e tranzaksyon ou bezwen fè, nèg la pa gen yon respè l ap pral ba w. Ou pa ka nan peyi etranje pou w ap leve kouche dòmi sou kont moun ankò non aba. Ou gen, ou kay travay, ou pa malad. Baton pa jwenn, fout ou deyò. M ka konprann, ou ansent la, vant ou gwo la, ou fèk akouche la, doulè, bagay, ok, nèg la dwe pran responsablite l jiskaske ou santi w alèz, ou ka retounen travay. E tout travay kounye a ap ba w yon bagay yo rele, menm gason yo bay li tou, yo bay gason paternity leave, a di paternity, paternity, kòman nèg la di l an franse? Paternity, I don't know, absence, I don't know, I don't care. And then, kòm se fi, se, yo di maternity leave, bagay sa yo. Y ap toujou ba w li. Gason yo ka bay li pou yon 3, 5 jou, men fi a li ap bay li petèt, m pa konnen, yon 2 semèn. Yo pa ka pa ba w li. Si w fi an ou ansent ou akouche, yo pa ba w li, diskriminasyon, al sou konpayi sa, al sou bagay sa. La, nèg la dwe pran responsablite pou l take care kay la, take care fanmi l, pou l bay tout sa k bezwen, jiskaske ke ou santi w alèz ou ka retounen. Men pa vin di m ou se jèn fi ou depase 18 an, ou pa lakay manman w ak papa w, ou pa vle al travay oubyen w al travay ou pa vle peye bil. Ou pral fè ak lajan sa? E gason, pakèt gason enbesil yo ye, yo, sa rive anpil jèn gason ke fi a, y ap okipe fi a, y ap kraze kò yo, y ap al nan dwòg, kondi konbyen èdtan, dòmi ap pran yo, y ap mal dòmi, y ap mal manje. Nan dwòg, move tan, gwo van ap frape yo. Yo wè lanmò anfas, y ap gade dwòg k ap tonbe, 18 wou anlè. Pou yon fanm? Epi, pandan w nan lari a la, epi fi a menm, l ap chache vakabon nan lari a pou fè kanal li. Se louvri je nou an. Louvri je nou. Retounen la. Thursday, m pa wè si m ka pran parking sa m wè la, ti espas sa m wè la. Paske m pa vle peye parking jodi a la menm. Bon, ese m wè si m ka rantre tou. soti rantre non. Mwen sa. Mwen se mwen bay. Hello. Gentan rive. Machin nan sanble se yon machin ki long poutan se yon ti espas la menm mwen ba. Mwen ka antre la tou. Maneuver la. Ay, pouse. Ok. Damn, m gentan rive kole avèk machin dèyè m nan. M ap rantre wi, men m ap soti la wi pou m ti tan pou m soti. E si machin nan ki devan m nan oubyen dèyè m nan pa chofe, li p ap ka soti non. Fòse m fòse rantre la. Alright, that's it. Mwen, voilà. Alright. Mwen kite manje a nan machin nan la. Men bagay nou pa pran nan men fanm. Anpil nan yo se nan goumen pou yo fè yon ti manje pou ou. Menm manje an ou pa ka fè, ou oblije ou pran l, ou reziye w ou manje l. Menm sèks la menm se nan goumen ankò, se sèl li anpil nan yo kapab ofri. Epi y ap di yo pa nan 50-50. Nou konnen se granmoun ou ye, ou bezwen bil ou peye, se travay ou al travay. Fò nou kòmanse, dyaspora Florida yo, nou n ap kòmanse ban nou chaplèt. Paske se anpil nan nou ki koz medam yo. 9 è 3. Distans m rive anba, m ka gen 9 è 15 la pa m ale. Se nou ki koz. Anpil nan, anpil nèg Florida se ay pran fanm Sendomeng, pran fanm Ayiti, yo rankontre nan sou entènèt la, yo poko menm gen yon semèn yo konèt yo, yo gentan voye yon pakèt lajan. Epi fanm nan pral, kan fanm nan antre li kite yo. Oubyen pafwa fanm nan antre, li pa menm, depi nan èpòt la li deja jwenn yon lòt nèg ki vin chache l. Yon nèg, yon nèg vin chache l. Epi la li jwenn, nèg Florida ap antre yo, epi y al jwenn yon nèg Boston oubyen yon nèg New York. E pafwa nèg New York la pèdi, oubyen nèg Boston la pèdi, epi li jwenn yon nèg Indiana ki pran l. Se konsa l ye. M antre kanmenm men. Ah! Se? Bay kacho, jis kilè fredi a prale menm mesye? Gade koze. Ah, m pa fèmen machin nan non. M kite manje m nan machin nan la. Sou chèz la. 9 è 4. M mache rive anviwon mwen 1, 2, 3, 4 blòk. Kòm se yon ti mòn m ap desann li ka gentan 9 è 15 wi. Wi, depi 9 è 15. Pòt fèmen. M an reta. Antouka, si ke ou an koup, w ap imite Se gen fredi. Si ke w ap imite yon pakèt lwa nan West Side la, yo di nan, lè m di West la, tankou peyi nan West yo, peyi oksidan yo, tankou Etazini, mezanmi. Oh la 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 la, gade yon fredi. Non, men jodi a, li fè plis frèt. Antouka, la sosyete, n ap pale ankò. Fè twòp frèt nan lari a.